Kòman nou ye? Patnè sa a li rele Ernst Anderson. Li se yon Ayisyen, li t ap viv nan peyi Lèzetazini, li se yon chofè Uber. Semèn pase a, misye al chèche yon kliyan. Se depi lè sa a fanmi l pa t janm gen nouvèl li. Malerezman, lè yo resi gen nouvèl li, yo jwenn kò l san vi, sa vle di l pati pou peyi san chapo. E jiskaprezan, lajistis amerikèn pako bay detay de kòman l fè mouri. M pral di yon bagay la, m konnen gen anpil Ayisyen k p ap dakò avè m. Men m panse se yon dwa ke n gen pou n pa dakò paske tout moun pa ka wè lavi menm jan, pa ka konprann bagay yo menm jan. Men m panse m gen yon dwa tou pou m di sa m panse. Dakò? Nou wè Etazini, se youn nan peyi nan mond la m p ap janm fè Uber ladan l. Bon, alò m pa ka di m p ap janm, m pa ka di jamè paske m ap viv la a nenpòt ki lè m ka gen yon pwoblèm e se Uber a m al fè. Oke? Men se youn nan peyi nan mond la m pa swete fè Uber ladan l. Nou konn pou ki rezon? Se paske peyi sa a gen twòp zam ladan l. Imajine n, yon peyi gen anviwon 300 milyon moun k ap viv ladan l e li gen plis zam ke moun ki an sikilasyon. Just imajine sa a. Plis pase 300 milyon moun k ap viv Etazini, men li gen plis zam an sikilasyon ke moun ki anndan peyi a. E lòt rezon k fè m di sa a, se paske nou konnen trè byen Ameriken an pa twò renmen Ayisyen pase sa, oubyen blan an pa twò renmen nwa pase sa. E a plizyè repriz nou wè, yo konn rantre nan restoran lè yo strese, lè yo gen pwoblèm yo. Depi se moun nwa yo wè nan restoran an, yo vide tout atè. Yo konn rantre nan yon lekòl, depi se timoun ki nwa, yo touye tout. E se youn nan peyi ki gen plis masak fèt ladan l. Èske n konprann? Kidonk. Brèf. M p ap kite misye fin di tout bagay yo, paske videyo a long. Poukisa m la? M la paske kote m chita la, m t ap fè yon live la tou dènyeman. M te di konsa, yon chofè Uber ki viktim pa yon kliyan Uber, ou viktim nèt. Anba live la, m jwenn moun ki t ap joure m. Oh, misye toujou ap vin radote, li pa menm konn sa l ap di. E pou sa m la. Lè m tonbe sou ti videyo sa, epi m tande sitwayen sa k ap pale, ki vin prezante yon Ayisyen ki viktim nan Uber. Epi mwen menm m vin avè l pou moutre nou, lè m ap pale, mwen menm m pa pale pou pale. M pa vin la pou m fè w chita tande m poutèt, no, m pa bezwen anyen nan men w. E m ap fè w konnen byen tout sa w wè m di dèyè yon kamera se paske m viv li nan Etazini. M pa moun ki vin imajine pawòl. M di w konsa ke lè w ap fè Uber, ou viktim pa yon kliyan Uber, ou viktim nèt. E si se ou menm, pandan w ap fè Uber, ou se chofè Uber, yon kliyan viktim pa ou, ou ta menm gade l mal, ou ta joure l, ou ta sesi, zanmi m gade m, prizon ap leve w, prizon ap ranmase w. M pa menm bezwen pale w, si kliyan sa ta mouri, l ta disparèt, yo pa wè l. Sa se pou ou menm ki panse ou pran Uber a pou Dye, ou pran Uber pou Letènèl, ou pran Uber pou yon pakèt bagay. M te ale pi lwen, m te fè nou konnen ke si w fè yon aksidan pandan app la an fonksyon a Uber, sa vle di ou gen moun nan machin nan a Uber, machin nan fè aksidan l kraze, moun yo frape nan machin nan, ou frape tou ou menm antanke chofè, y ap pran swen moun yo. Chak moun ki nan machin nan kouvri a 1 milyon dola e ou menm, konbo kouvri 0 dola. Lè m t ap di sa, w tande, misye toujou ap vin radote, ap fè kaka. Lè m pale, m pa vin pale pou pale. Ou tande? Sitwayen sa ap fè Uber li disparèt. E lajistis amerikèn poko janm ka bay kòman sitwayen an disparèt. E se nan Uber l te ye. Poukisa Uber a li menm, li pa chache, li pa mennen ankèt li pou yo konnen kòman sitwayen sa fè disparèt, yon sitwayen k ap travay pou Uber? E tandiske, si se yon moun ki te monte machin nan, yon blan, li ta disparèt nan machin misye a, kote misye ye yo t ap jwenn misye? Pa gon kote pou misye ta ye nan mond sa pou yo pa jwenn li. Se la pou montre w. Li di, lè m ap pale, nou panse m vin pale pou pale. Anpil nan nou menm nou pran m pou moun fou. Tonnè kraze m, mwen menm, mwen menm m konnen m pa fou. An mwen menm m konnen m pa fou. Se nou k pran m pou moun fou. Nou pran m pou, misye renmen pale kaka, li pa menm konn sa l ap di. Misye fèk vin nan peyi, li pran pòz li kankou moun ki gen 30 an, 40 an isi. E pa nou tande l la. E poutèt sa m vin a videyo sa a. Sitwayen sa disparèt pandan l ap fè Uber. Lajistis amerikèn poko janm ka bay sitwayen sa, poko janm ka ba l jistis. E Uber tou li menm li poko janm ka di anyen. E lè m t ap pale la a sou dosye Uber a, nou tout te pran m, nou te voye m anlè. M ka konprann se Uber a n ap fè degouden nou, n ap fè sesi. Moun k ap pale avè w la la menm m te nan Uber a tou. M te ladan l tou. Oke? Se sa k fè mwen menm m ka pale de li konsa. Antouka, demele gyèt.